Ou te bezwen konnen ki aplikasyon kamera ki pi bon pou ka choute sou telefòn ou? Se sa ke nou vin montre w la. Non aplikasyon sa rele ProShot. Aplikasyon sa, majorite YouTuber ki gen Android ap itilize l. Sa fè y ap itilize l paske l gen yon rezilta ladan l ki vrèman efikas. Si ke w ap choute videyo sou telefòn ou, oubyen petèt ou ka fè feyton, ou ka fè whatever sa w ap fè a. San m pa pral ajoute anpil, pa bliye abòne avèk chanèl sa, bay yon like, kite yon kòmantè, se yon fason pou nou ankouraje travay la. Ann ale byen rapid. Nou pral chache Play Store pou nou ka telechaje aplikasyon an. M prale nan ba de rechèch epi mwen pral make ProShot. Ok, li gentan moute anlè a la. Men li. Aplikasyon sa timoun, m pap ban nou manti. Mwen m ap itilize l depi kèlke tan. M wè l vrèman bon. Mwen menm, kòm mwen gentan genyen l, yo mande m pou m dezenstale l. Men ou menm si w poko genyen l, l ap ba w aksè pou enstale l. Brèf, aplikasyon sa, sonje m di nou li gon vèsyon ki peye, li gon vèsyon gratis. Pou telechaje vèsyon ki peye a, w ap gade nan link ki nan deskripsyon videyo a, w ap pran link aplikasyon sa, w ap gen chans telechaje l rapid, gratis, san ke w pa peye yon goud. Men si w ale nan Play Store, w ap jwenn aksè pou peye yon 5 dola kanmenm pou telechaje aplikasyon an. Men si ke ou swiv link ki nan deskripsyon videyo a, w ap ka telechaje aplikasyon sa gratis. Ban m ouvè aplikasyon an pou nou ka wè rezilta. Kidonk, mwen ouvè aplikasyon an. Si n ap byen konstate la, sa se aplikasyon an, imaj li. Mwen pa pral nan pèdi tan konfigire l, jis pou m ka montre nou sa ki gen nan aplikasyon an. Si toutfwa ke ou klike la nan ti espas wouj la la, ki se videyo a record. Mwen klike. La, n ap byen konstate la ke l ap record. Si toutfwa ke nou ba l yon ti zoom, nou fè yon ti avanse sou fèy bwa sa, se konsa tou ou ka imajine pou moun nan. Si w ba l yon ti avans epi ou fè yon ti tape ekran, n ap wè. Bè a fè vlou epi fèy la parèt pi klè. Si w bezwen m fè yon videyo pou ou pou montre w kòman pou konfigire aplikasyon sa, w ap sèlman abòne avèk chanèl sa epi kite yon like, epi mwen menm m ap fè videyo a pou ou. Si ke ou bezwen plis enfòmasyon sou aplikasyon sa, mete yon ti boul dife, di yes. Si w bezwen yon lòt aplikasyon ki pi pwisan ke sa toujou, sa ke w ap fè, w ap abòne avèk chanèl sa, aktive ti klòch notifikasyon ou, se fason pou lè ke m lage yon lòt videyo, ou ka gen chans wè l. Epi, al fè ti zanmi w yo konnen, gen yon chanèl sou YouTube la ki rele Black Flow Visual ki pral pote bon ti videyo pou nou san limit. Kidonk, mwen pa pral kache okenn sekrè pou m ap di sa m pap ka kite nou konnen l, ban m kache sa, ban m moutre nou sa. Non. N ap pral jwenn tout bagay nan bon ti mamit. Men sa ke m bezwen pou nou fè, ankouraje travay la. Bye, n ap wè lan yon lòt videyo.